Kounye a m tonbe kriye atè a, pandan m atè a, li pouse m atè a, m tonbe kriye, m ap kriye, epi li leve, l ap siye je m, l ap di m konsa, se kouzen w, bagay sa pa ka fèt, epi p ap bon lè nou gran, bagay sa yo, timoun nou, bagay li p ap bon. Kounye a la, pandan l ap pale avè m, epi mwen menm m ap gade l nan je, epi m ap avanse sou li, epi m anbrase l, m bo l. M bo l, m anbrase l, m bo l, epi li menm li pa ka, li vin kòmsi yon gason li pa ka kenbe sa, li anbrase m tou. Nou kòmanse pran lang, nou pran lang. Nou pran lang. Epi mwen vin, ya, mwen vin eksite, mwen vin eksite, mwen voye misye sou kabann nan epi m pase pye m sou li. Tandis Bay fi fò nou. Nou fè lanmou. Ya, nou fè lanmou, m pa kache di w, li menm ki pa t vle, li pouse m atè a. Nou fè lanmou, nou fè bagay. Gigit. Ya. Tandis sa m te wè nan telefòn nan, epi li menm, epi sa pou mwen. Tandis kouzen m gon bagay, franchman, m pa ka konprann li ditou. Bon, m gen yon mwa edmi depi m pa fè bagay, depi m vin nan Biden. Lè m di w m fè bagay, m fè bagay. Tandis ansanm ak kouzen m, pwòp kouzen m, m tonbe damou pwòp kouzen m. Lè nou fin fè bagay, m vin kòmsi m pa ka pase yon segond san m pa wè l. Depi m pase nan chanm nan, se bo, kòmsi se madanm a mouche k ap viv nan chanm nan, san ke kou papa l pa konnen, pa gen moun nan kay la k konnen. Èske w konprann? Kounye a, pandan n ap viv, n ap viv, n ap viv, n ap fè bagay, chak swa n ap fè bagay. Pa janm pase yon swa pou m pa fè bagay. M ap plimen ak kouzen m. M damou kouzen m, m ap plimen kouzen m. Te di sa k vin rive. Kounye a, se te mwen ki t ap fè jalou pou li. Lè m di nou peyi a difisil la, n konn se blag. Fè jalou pou mwen. Lè m antre, l pa vle m. Ane 2024 sa p ap piti menm! Wè papa. Sa k W ap tande? Zòrèy m ap tande w, sè m. Ok. Se li k ap fè jalou pou mwen, se li k ap rele m kote m ye la, epa m pa rantre, epa m se, e mwen k te konn ap fè yo oparavan, men li menm li pa t dakò, kounye a la se li k ap fè jalou pou mwen kote m ye, bagay li pa nan bagay sa, sesi sela, epi lè m antre diskisyon, kou ap tire tout bagay, n ap goumen antanke madanm a mouche, kou ap tire tout bagay. Ton JP, sa k vin rive m ki fè m kòmanse regrèt, men m arive ansent pou pwòp kouzen m nan kay la. P, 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 kisa w genyen sè m? Ou ansent? M ansent. M ansent, m ansent. Men papa l pa konn anyen, manman l pa konn anyen nan kay lan, e li menm tèt li cho l ap pede kriye, e mwen menm m pa konn sa pou m fè. E mwen menm, m renmen kouzen m, m pa konn sa pou m fè nan ka sa. M pa wè kisa pou m fè, kòman m ka jere bagay sa. E pitit la. Fè timoun ou sè m. Ton JP, silvouplè, silvouplè ede m. M pa konn kisa pou m fè. Men gen e fòt mwen. Fè timoun ou, se klè. Fè timoun ou. Fè timoun. Fè pitit mwen? Ben wi. Ou oblije fè l. E papa, e lè ou mande m sa k papa nan kay la? Enben w ap di ki moun? Ou pa ka fè sekrè non. Oh! Fè pitit ou. Oh, Ton JP. Ou se pitit ou. Franchman, m pa wè sa pou m fè. M pa wè si pou m ret avè l oubyen si pou m sove ansanm avè l, pou m sove nan kay la ansanm avè l, si pou m retire timoun nan, si pou m pa nan pale avè l ankò. E l ap trè difisil pou mwen pou m pa nan pale avè l paske m gentan damou e li menm li renmen m tou. Non, men, vwala. Li.